Yeah, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt YouTube? Ok, kòm dabitid nou konnen deja depi m parèt avan bagay m vini. Sa m vini avèk, sa m vini ke m vini avèk kòman pou nou retire fon nan videyo. Sa vle di la, lè m di nou ka chanje fon an, sa vle di la nou ka fè yon videyo nenpòt kote ke nou pa renmen, yon imaj parèt lèd, ke nou mete l yon kote ki vrèman bèl. Kòman, yon kote ke ou chanje fon videyo a kòm yon kote ki bèl, yon bèl imaj, ou mete l pa devan, sa vle di nou ka mete l devan nenpòt mòn, nenpòt bèl imaj, ou ka chanje fon an. E sa m di ke m pote pou nou jodi a. Pa bliye kòm dabitid, n ap pran yon ti poz tou piti, n ap tounen ankò. Mezanmi, e wè nou bezwen, n ap ale sou KineMaster. N ap ale sou KineMaster. Epi n ap tann li ouvri, l ap ouvri konsa la. Gade videyo a de kòmansman jiska lafen, paske yon bagay k ap itil nou, nou ka pèdi yon ti tan pou sa, yon 5 minit, yon 2 minit pou sa. N ap ale sou plis touswit. Sa k fè m fè videyo a, se paske m jwenn kèk moun ki mande m ide de sa. M chwazi fè yon videyo tou senpleman pou tout esplikasyon. Epi n ap ale sou pwojè vid. Ale sou pwojè vid. Epi depi w wè l fin moute, li fin moute konsa, nou touswit nou gen, nou pa gen rapò lòt bagay, nou pral nan medya. Medya sa la, nou pral nan medya sa la, rapid. Epi n ap klike. Epi kounya la nou pral chache youn nan aryè plan k ap fè nou plezi. Nou prale nan aryè plan la. Nou wè, nou wè la. Nou wè, nou wè nan aryè plan la. Epi la nou vin rive la, ban nou anpil, ban nou plizyè aryè plan, ban nou jòn, ban nou plizyè. Men nou prale, nou pral pran yon lòt, yon koulè ki te gen imaj. Nou pral pran koulè sa, n ap pran koulè sa, n ap pran imaj sa la. N ap pran. Ya. Depi nou fin pran l kounya la, n ap prale la, n ap voye l la sou lamen dwat. Gade videyo a pou nou kapab konprann li. La. Paske yon bagay k ap itil nou, nou ka pèdi tan pou li. N ap prale la, epi n ap klike, n ap prale la, n ap prale la pou nou oke l. Nou pral nan ti flèch sa la. Nou wè ti flèch la? Epi nou n ap pran l. Epi lè nou fin pran l la, nou prale nan kouch. Nou pral nan kouch la. Nou la, kounya nou pran, n ap al nan kouch. Kounya nou pral chache videyo, nou pral nan medya la. Pa ale sou ekriti a non, nou pral nan medya. Nou vin la nan medya la. Klike sou medya. Epi touswit li ouvri lis videyo sou galri telefòn nou an. Kounya la mwen m gen yon lis videyo la, m pral pran yon videyo. Men se sou fon ble pou li ye. Men fòk li sou fon ble. Paske nou plis fasil jwenn fon vè, fon ble, travay plis pi byen. La, n ap prale la, n ap ouvri, n ap pran videyo la, n ap pral pran la, n ap pran videyo pa egzanp, n ap pran videyo sa. N ap pran videyo sa la, yon ti bout videyo pou nou ka pote yon egzanp pou ou, trè fasil. N ap pran videyo a. Lè nou fin rive la, l ap ouvri l konsa ban nou, epi n ap ouvri, n ap al la nan ti flèch sa la, pou nou ouvri l sou tout ekran sa nou wè la. Nou ka ouvri l sou tout ekran nèt. Si nou vle tou, mwen menm m gen dwa mete l la paske m ap bezwen imaj la sèlman pou m travay. Men se posib, li posib pou nou ouvri l sou tout ekran. Sa pa anyen, mwen menm m ap pote egzanp la pou nou sèlman. La, n ap prale la, kounye a nou pral nan chroma key pou nou aktive, pou nou kapab chanje. N ap pral nan chroma key. La, nou vin nan chroma key la, n ap klike. Men se dam nan, imaj dam nan li chroma key a. Epi la, kounye a la pou nou aktive l, nou pral la nan ti boul sa la. Nou pral nan ti pwen sa la pou nou aktive l. Ya. Epi kounye a la, li wè la, imaj la, sa vle di li prèske chanje la. Men sèlman la, kounye a la bezwen itilize sa yo, ti bren sa yo, 28%, 50% pou nou kapab oke imaj la pi klè toujou. La, n ap prale la, n ap travay imaj la. N ap travay imaj la pou nou kapab fini ak travay la la. N ap travay imaj la. La, se pou n ap gade la, se pou nou wè imaj la la, li sanse chanje. Men sèlman, gon limyè ki fikse sou imaj mwen an ki fè l parèt konsa. Men nou menm n ap ka travay li pi byen toujou. Ok. N ap kite l konsa, nou wè imaj la ki deja parèt. Fon an deja chanje. Kounye a la nou prale sou sa la. Nou prale la pou nou oke l. Nou prale la. Nou wè? Nou pral la pou nou oke l. Ya. Lè nou fin oke la, kounye a nou pral la pou nou pral play videyo a pou nou wè kòman l woule. Èske l bon? La se pou nou wè fon an chanje fasil. Li chanje trè klè, fasil, bèl imaj. Nou ka mete sou nenpòt videyo nou te ka fè toujou, nou kapab chanje. N ap chanje imaj la, n ap prale pran lòt aryè plan touswit. N ap prale sou sa la. N ap klike dwèt nou sou li pou l parèt an ti, n ap wè l rive konsa, epi n ap prale nan la, n ap siprime l. Nou kapab chanje imaj la. Nou kapab chanje yon lòt aryè plan. La, nou siprime, nou pral nan medya ankò. Nou pral pran yon lòt. Nou pral pran lòt aryè plan. Nou pral nan aryè plan la, menm kote ankò. Epi nou prale, n ap pran yon lòt imaj. Pa egzanp, n ap pran sa. N ap pran sa la. Epi n ap pran sa. Ann pran pou nou wè. Nou pran. Epi touswit n ap voye menm kote ankò. N ap voye menm kote ankò. Epi n ap ale la pou nou oke, pou nou oke l la. Nou wè la. N ap oke l. Ya, imaj la toujou li chanje, li toujou rete konsa jan nou te travay li a. Si nou vle, nou ka klike sou li pou nou travay li. Nou travay li ankò. Ou wè la? Nou ka klike sou menm chroma key ankò pou nou al travay. N ap klike sou chroma key a. Si nou bezwen travay li, n ap klike sou chroma key a, nou klike sou li pou nou travay li. Sa pa enterese nou, kounye a la nou pral la, nou pral oke imaj sa ankò pou nou play ankò pou nou wè. Ya, kounye a n ap play li ankò pou nou wè. Ya, nou wè videyo a chanje konplètman, nou wè li vin parèt devan lòt fon. Se konsa nou kapab chanje fon videyo nou. E gen kote nou wè yo chanje yo, gen plis detay. Pou ay diplike li, pou ay lòt bagay, men nou pote sa sou fason ki trè senp, ki pi senp pou ou, pou kapab plis konprann li pi byen. Mezanmi, se sèl sa nou ka di, abone chanèl la, sipòte nou, kite kòmantè pa w, si gon bagay ou ta renmen konnen plis, kite l nan kòmantè videyo a, epi n ap reponn ou, n ap pote yon solisyon pou ou avèk pwoblèm ke, kèlkeswa pwoblèm ou te ka genyen. Mèsi, se te zanmi w Francy. A la pwochèn. Sipòte nou, abone, like, pataje l, epi n ap wè ankò. A la pwochèn.